Jodi a, jèm flè sa senbolize papa nasyon an ki se Anperè Jean Jacques Dessalines, premye janvye 1804, ki te pwoklame ak endepandans nou nan Gonayiv. Jodi a, jodi a, nou mande tout moun, nou mande tout pèp ayisyen an, mete tèt nou ansanm pou n delibere peyi a. Jodi a, jodi a, nou wè Kanada. Nou wè Lafrans, nou wè Etazini ap sanksyone asasen kriminèl epi yo nan figi moun. Mare yo! Jodi a nou nan 2023, nou di yon gwo kout ayibobo pou chak grenn frè n ak sè n ki kondane pou yo delibere peyi sa. E nou menm n ap di voye yon nouvèl bay blan, bay mèsenè yo ki te touye Jovenel Moïse yo. Jodi a, bay peyi a yon chans pou peyi a delivre. Ayisyen vle met tèt yo ansanm. Nou pa bezwen blan. Nou pa bezwen blan pou delibere peyi a. Nou ka met tèt nou ansanm pou n delibere peyi a. Jodi a, n ap voye yon nouvèl aklè bay chak asasen kriminèl yo sanksyone yo. Depi nèg yo sanksyone, nèg yo dwe arete. Nèg yo pa ka sanksyone pou yo nan figi moun. Jodi a e batay liberasyon peyi a. Ane 2023, se yon ane eleksyon. Nou pa nan tranzisyon nou menm. Nou pa nan tranzisyon kèlkeswa moun li ye a. Sou kèlkeswa fòm nan, nou pa nan tranzisyon. Nou vle eleksyon, men se yon moun ki onèt, ki kredib ki pou fè eleksyon an. Nou vle al nan eleksyon. Nou vle nou menm, 2023, se yon ane elektoral. Pou frè n ak sè nou yo k ap viv nan katye popilè yo, ki pa ka viv anba kout zam. Nèg yo pa wè sa yo fè pou yo pa janm reyalize eleksyon. Pou yo pa janm fè eleksyon. Yo mete gè nan katye popilè yo. Chak kote gen limit. Chak kote gen limit nan peyi a. Jodi a n ap mande pèp ayisyen an. Met tèt nou ansanm pou n delibere peyi a. Jodi a, Ariel pa t gon manda. Men se nou menm wi ki lakoz Ariel la toujou. Ariel pa t gon manda. Jodi a, chak lè pou n met tèt nou ansanm, n ap mennen yon batay, nèg la gon akò nan pòch li. Li gon akò kò nan pòch li. Jodi a, Ariel griyen dan sou nou. Ariel pran nou nan, li pran nou nan kou pa konprann, li griyen dan sou nou. Jodi a, e poutèt sa n ap di pèp ayisyen an, met tèt nou ansanm. Si n gon batay n ap fè, pa kite politisyen tradisyonèl antre nan batay la. Pa kite oligat yo antre nan batay la. Si n te fè yon batay serye, Ariel pa t ap la jodi a non. Ou konprann? Ariel pa t ap la jodi a non. Si n t ap batay, Ariel pa t ap la jodi a. Jodi a nou gon grenn bagay, 2023 a se yon ane elektoral. 2023 nou vle al nan eleksyon nou menm. Nou vle stabilite stabilite anndan peyi a. Jodi a fòk gen eleksyon anndan peyi a. Nou pa ka kite asasen kriminèl sa yo. Nou pa ka kite asasen kriminèl sa yo. Se yo menm ki kontinye ap koupe rache. Ariel pa gen manda. Ariel pa gen manda. Se blan k mete Ariel. Jodi a nou di blan vin pran Ariel li a. Nou vle eleksyon an 2023. E nou pap fè eleksyon avèk asasen kriminèl. Nou pap fè eleksyon avèk mèsenè. Jodi a se pou delibere peyi a. Se pou peyi a delibere. 2023. 2023 fòk peyi a netwaye. Fòk peyi a delibere. Se poutèt sa n ap batay. Nou di pèp ayisyen, resezi nou. Resezi nou pou n mennen yon batay serye. Resezi nou. Jounen jodi a, nou vle yon konsyans nasyonal. Konsyans nasyonal ke nou vle an, an nou tout Ayisyen mete tèt nou ansanm pou nou di konsa ke nou vle yon lòt Ayiti. 2022 pa 2023. An 2022, nou te konnen se yon ane de kalamite, de mizè, se yon ane de gè ke l ye. Jounen jodi a, nou vle nou mete men nou sou menm tab lan, jis pou nou di konsa ke nou vle yon lòt Ayiti. Yon lòt Ayiti, se avèk yon konsyans nasyonal. Yon lòt Ayiti, se pa kraze brize. Nou vle yon lòt Ayiti pou dyaspora yo tou kapab antre anndan peyi an, pou nou kapab bwè ti kokoye bò lanmè. Men nou pa vle yon Ayiti de gè kote ke jounen jodi an la, se moun nan k ap manje moun, se moun k ap rache moun. Se sa k fè mwen mande sa k rele konsyans nasyonal lan pou nou gen yon lòt peyi. Paske Ayiti bèl. Ma patrie c'est la terre que nos ancêtres nous ont laissée comme héritage. Je dois aimer ma patrie, travailler à sa grandeur et à sa prospérité, et si c'est nécessaire, je dois être prêt à mourir pour elle. An nou di konsa ke nou pa vle dezòd ankò anndan peyi an. Nou pa vle kote ke timoun Matisan yo pa ka al lekòl. De twa li gangsterize. An nou pran konsyans popilasyon ayisyèn nan. Se priz de konsyans lan ki ka mennen nou a bon pò. E ou di ke nou pa vle dezòd anndan peyi a, men nou konnen ke nou toujou konn ap goumen kont premye minis Ariel Henry. Èske sa ta vle di kounye a la nou ba li tout sipò nou, nou menm? N ap toujou goumen anfas PM Ariel Henry, paske li fè 0 sou 0. Omwen an 2023, Dayè fè 1 su 10 e 0 su 10 li fè. Nou menm jounen jodi an la, n ap di PM Ariel Henry resezi li, n ap di Ariel Henry, dezyèm lendi di mwa janvye, paleman pral kadik, d'où la caducité, an nou di l konsa fè sa k rele priz de konsyans. Pwoblèm ki gen anndan peyi a se pwoblèm nou tout li ye. Li lè li tan pou nou tout pran konsyans, pou n aprann renmen youn lòt, pou ke peyi a repati nan sans li te ye avan an. Fò nou pa fokis sou yon moun. E pa pwoblèm Ariel. Jovenel mouri, nou te konn ap di Jovenel pa bon, e lè l mouri, n ap di bon Jovenel te gen dè zak konkrè te konn regle anndan peyi a. Fò nou tout met men nan pat la, nou menm Ayisyen, aprann renmen youn lòt pou n sòti peyi a nan kriz li ye a, se pa yon grenn Ayisyen k koz li, se nou tout ki pou met men nan pat la. Moun ki rele Ariel la, manda Ariel bout, Ariel se pa vote yo te vote, se eli yo te eli l, e Ariel pou l ale, nou pap fè eleksyon avè Ariel. Paske Ariel pa vle gen anyen serye a nan peyi a. Se tè dyaspora a, mwen salye w, se pa lasola a k ap pale la. Èske w konprann? E plis ankò nou vin pale sou afè dola 50 lan. E kote moun ap pran fredi laba a, pou afè dola 50, yo pran dola 50 la, lè yo pran dola 50 la, kisa li ka fè avè l? Yo pa fè anyen serye avè dola 50 lan. E nou vin la a, e pa gon bagay, paske n ap gade nou pa wè pèp la la, e n ap gade nan estasyon Pòdepè, estasyon Gonayiv, estasyon Pòtay, e zòn nan Leyogàn, e nou pa wè e vrèman moun ki prale lakay yo, e paske pèp la oblije rete, paske yo pa ka pase nan zòn Matisan. Malgre bandi yo, yo di yo bay pasaj nan zòn Matisan, e se pa vrèman reyalite. Men vrèman ou pa t ka pase vrèman, lè w pase ou pase ak kè sote. Men si yo te bay pase tout bandi yo ta avè zam nan men yo, yo ta rantre nan baz yo. Èske w konprann? Se nan lojik sa nou vin pale e nou vin wè e pa gen anyen serye k ap regle la. Paske premye janvye pa konn fete nan Pòtoprens, se Gonayiv. Tout moun se Gonayiv yo konn ale e paske Ariel pa p regle anyen serye. Alò, ou vin la jodi a, donk ou gen yon mesaj pou premye minis Ariel? Wi, wi, premye, non, Ariel pa premye minis, Ariel se, nou konnen li menm, li gentan ale deja, Ariel pa premye minis. Donk se nou vin la la pou di Ariel lage pye l pou bay peyi a yon chans, paske nan eta peyi a ye a, peyi a pa bon konsa. Peyi a pa ka mache. Ok.